jou. Donk, ou anonse l maten an la, ou anonse l, senatè, ou anonse l, 17 oktòb, ou anonse yon grand mobilizasyon sou teren an. Guy Philippe ap atè a. Non, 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 se pa mwen k ap òganize l. 17 oktòb, mwen mande pèp la. Li kab, li gen fòs pou l fè l. Men si sèlman tout pran responsablite yo, menm si 10 pousan Ayisyen pran responsablite l, menm si 10 pousan Ayisyen pran lari sa a 17 oktòb e reklame chanjman, e montre ke moun ki reprezante sistèm sa a, ke nou p ap jwe avè yo, w ap wè si peyi a p ap chanje. Alò, m gen dwa dakò avèk ou, ou di pèp la, ou di pèp la, men kanmenm moun y ap tann ke, senatè, ou di, m gen dwa dakò avè w, ou di pèp la, pa imilite de lòt bagay, men kanmenm tout moun ap tann, èske lidè a Guy Philippe ap sou beton an avèk yo? Konbyen fwa m di pèp mwen m ap sou yon beton pou m pa la? Lè m te di m ta pral Pòtoprens lan, m ta pral Petyonvil pou 7 fevriye a, tout moun te di e pa vre wi. M pa parèt, m pa t la, m pa riske vi m, m pa manke mouri, m pa gen nèg.